La fanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete tout nan fòm pou jodi sa ki se 25 la. M ap di bòn fèt manman ak tout moun. M konnen gen anpil manman ki fè sakrifis pou leve pitit yo, espesyalman avè manman m ki fè anpil sakrifis pou l mete m nan espas, nan nivo kote m ye la. M p ap janm sispann di manman mèsi, madanm Aristide. M p ap janm sispann di Madam André Aristide pou sa l fè pou mwen, ok. M sonje l sòti lwen avè m, ok. M sonje ke manman m sòti lwen, lwen, lwen ansanm avè m. Sèl mwen ki ka konnen nan ki nivo e ki kote manman m sòti ansanm avè m. Se pou rezon jodi a ki se 25 me 2025 sa a, m retire chapo m byen ba, m desann li devan madam André Aristide jounen jodi a pou m di l mèsi. E tout moun ki gen manman, m swete ke w onore bèl manman w, ok timoun? Paske yon moso manman, li trè chè, ok? M ap swete ke tout fanmi, tout moun ki fè pati de fanmi Aristide la, m swete yon bòn fèt, ok? Deja konnen entèl mwen salye nou, entèl, entèl, zòt mwen salye nou. Mwen di nou mèsi pou kouraj nou, ok? Tout moun ki konn kontribye avè fanmi Aristide sa. Mwen di yo mèsi, se tout manman. M p ap janm sispann di yo mèsi, ok? Jounen jodi a, se gras a nou menm. Ok, mèsi tout manman yo. Ok, timoun. Onore manman nou, timoun. Di manman nou mèsi, timoun. Pase men nan tèt manman nou, timoun. Ankouraje manman nou, timoun. Si w gen yon bèlmè tou, e m salye tout bèlmè yo tou. Si w gen yon kouraj, si w gen yon bèlmè tou, ankouraje bèlmè w. Pase men nan tèt ou. Lè bezwen manman ki te pouse w la pou pase men nan tèt ou. Ok? Kit se bèlmè w, li ka reprezante yon manman pou ou tou. Pase men nan tèt li. Di l mèsi. Fè l santi ke yon manman tou. Ok, timoun? Tout timoun ke manman nou jounen jodi a, papa te abandone nou, fè w santi ke yon manman. Sa k pa gen manman, sa k pa gen manman ki pou ankouraje yo, timoun, m ap di nou, pase bò kote yo, pase men nan tèt yo, di yo bòn fèt manman. Ok? Gen manman ki pa gen, gen sa k pa gen yon pitit menm. Lè w wè jou fèt manman, tout manman, tout pitit ap pote kado bay manman yo, yo menm se dlo nan je. Y ap di si yo te gen yon pitit, yo ta vin di yo bòn fèt manman. Pa kite tristès anvayi yo non, nou menm ki bò kote yo. Pase men nan tèt yo. Menm anpi ou vle fè yo kado, di bòn fèt manman. Ok timoun. E an nou ale pi lwen. Ou wè boul m te bay ki toujou te 24 la, 69 fè premye lo, 05 premye lo. Pou m bay pou le 23, m pa t gen chans retounen yè pou m te poste videyo, men si m te poste videyo, m t ap tounen avè boul sa pou nou. Avè boul sa. Ou wè boul sa sòti, sa sòti, sa sòti yè, sa sòti, sa sòti yè, sa sòti yè. Antouka timoun, nou wè kòman boul yo fè mirak, nou fè koze. Jiska pou nou rive pi lwen timoun, jodi a ki se 25 la, ann wè. Premye 25. M ap fè rapid. Premye boul nou gen maten an, nou gen 10. 10 0 1, se yon grenn boul ki trè chè. Aprè 10 0 1, n ap gen 35. Aprè 35, n ap gen grenn boul sa a, ki se 90.